Donk, sèn sa, ok, ti bout sèn sa te sòti, epi mwen te wè gen yon pakèt moun k ap pale, k ap jije, vrèman alèz a Èske w te pran, èske w te pran feeling? Èske w te pran feeling? Oh, vin dwat. Wi. Vin dwat. Vin dwat. Èske w te pran feeling? Èske w te pran feeling? Ou imajine w, donk, ou anndan yon douch. W ap pran sèn, e nan pozisyon m te ye an, e antanke yon aktris, donk m panse ke se pa premye fwa m ap jwe sèn sa yo. Men m ka di li te diferan. Ok. Non men m pa mande w si l diferan, m di w èske w te pran feeling. Èske pandan w ap fè sèn nan, kòmsi ou pa santi yon vibe, kòmsi. Kòman diferan? Kòman diferan? Di m kòman diferan? Èske w pa santi yon vibe? Paske èske w pa santi yon vibe? Ou vle di, sèn nan, bon, moun yo pral wè de sa n ap pale a pi devan, men yon sèn konsa. M kwè w vle di èske m pa t gen kòmsi, e èske pandan n ap pran sèn nan m pa t gen yon lòt bagay ki te monte nan tèt mwen? Èske w pa t jwenn, èske w pa t gen feeling, tankou vibe la, se kouran an osi pa t pase, tankou, èske, m pa ba w manti, ou gen dwa, pa egzanp, ou gen dwa sou yon plato, se yon aktris, ok, w ap acting, e gen de sèn ou ka fè avèk yon moun, epi pandan w ap fè sèn nan, bagay sa yo, epi. Wi, sa rive, se lòm nou ye, nou sa m di w, sa vle di ke gon feeling, gon vibe, e kòmsi w ap fè l, men li vin parèt natirèl paske gon vibe nan sa k ap fèt la, ou konprann?